fò n konprann byen wi. Gen de moun ki pa vle peyi a chanje non. Gen de moun se jan peyi a ye a, lè l mal la, se lè sa a yo fè lajan yo a wi. Se lè sa a yo gen pouvwa yo a wi. Se sou inyorans pèp la wi yo bati pouvwa yo a. Se sa k fè yo pa vle peyi a chanje. Yo konprann ke y ap anpeche tout tan ke yon pèp louvri zye li. Yo konprann ke tan ke pèp la pa konn li, pa konn ekri, li p ap gen je klere. Yo konprann ke tout tan pèp la pa jwenn travay, l ap nan lamandisite, l ap depann de yo. L ap oblije rekonesan a yo. Ebyen, mezanmi, non. E gen yon twazyèm bagay ki enpòtan tou, e ke nou te kòmanse, nou endike direksyon an. Yon bagay ki enpòtan anpil nan peyi Dayiti. Sinon, nou pa yon peyi. Nou pa menm yon kote. Nou se yon twou. Nou se yon jungle. Bagay sa a, se bagay yo rele jistis sosyal la. Jistis sosyal la se yon bagay ki trè senp, wi. Li di ke yon peyi malad kan sa l pwodui a pèmèt yon ti gwoup moun viv yon vi desant oubyen yon menm yon vi liksyez e yon majorite moun pa jwenn anyen pou yo met sou dan yo pou yo manje, pa jwenn kay pou yo loje, pa jwenn sante. Peyi a mal bati lè l konsa. Lè nou menm nou di sa, nou vle ke tout moun konprann nou. Nou pa pami moun k ap preche la haine et la violence. Nou pa janm pami moun k ap preche la haine et la violence. Men nou di ke se sitiyasyon sa a k eksplike ke si nou pa korije l, si nou pa fè jistis sosyal, ap gen la haine et la violence. Se sa k ap pwodui la haine et la violence. Sa nou pa vle a, se li menm k ap fèt si sitiyasyon an kontinye nan peyi a nan eta sa a. Paske lè yo fè malere abi, y ap fè malere abi pandan 2 jou. Twazyèm jou a kapab rive w lè w pa ka fè malere abi ankò. E lè sa a, li p ap bon pou pèsonn. Li p ap bon pou pèsonn paske konprann byen, nan peyi Dayiti, nou gen yon tradisyon ki soti depi endepandans la. Tradisyon sa a, li te bon lè endepandans la, li te bon. Se te sèl jan pou n te libere nou. Koupe tèt, boule kay. Destriksyon. Se te sèl jan pou n te libere nou. Sèl jan pou esklav yo te konkeri libète yo. Sèl jan pou ansèt nou yo te ba nou yon peyi endepandan. Sèlman, afè reste nan ensten destriksyon tout tan l pa bon non. Paske lè nou di se chanjman, e chanjman sifi detwi yon kay, detwi yon pon, detwi yon lekòl, se bak nou fè wi. Nou fè bak. Nou se yon peyi k ap rekile. Ebyen, lè nou rekile a, atansyon, pati k rekile a, se pati pèp la wi. Paske gen yon pati k pa rekile. Li menm li pwogrese. Li devlope, li nan teknoloji modèn, li nan konfò modèn. Donk, distans la vin pi gwo, e lè sa a, ou pa gen peyi ditou. Nou menm nou di ke Bondye pa t vle sosyete sa a, e ke lanati pa mande nonpli yon sosyete osi enjis. Fò sa nou pwodui a, sa nou pral mete nou tout ansanm pou n devlope peyi a, fò l mye distribye pou chak moun jwenn pa yo. E se enterè tout moun ki la a. Blan ameriken an, lè l t ap devlope peyi li, li vin ak yon prensip. Li di w, m ap devlope endistri, si m fè de twa ti pwodui, se moun ki rich sèlman k ap achte li. Oke, m ap vann, m ap fè kòb. Men si m kapab fè ke tout moun achte pwodui m nan, m kapab fè l mwen chè, men sou nonb la m ap gaye. Lè otomobil te fèk parèt, lè yo te kòmanse ap konstwi otomobil, yo te konstwi otomobil de liks pou yon ti gwoup moun. Jodi a, Ozetazini, tout fanmi gen otomobil yo, tout ouvriye gen otomobil yo, se lè sa a moun otomobil yo fè kòb. Donk, il fo ke patwon ayisyen, il fo ke boujwazi ayisyèn, il fo ke antreprenè ayisyen konprann ke se enterè peyi a, ke peyi a, ke mas pèp la devlope, ke mas pèp la nan yon sitiyasyon miyò, ke mas pèp la kapab achte sa l bezwen, ke l vin konsomatè, ke n gen ann Ayiti 6 milyon konsomatè. Ebyen, se sa n ap chèche nou menm. Se sa n antann pa jistis sosyal la. Nou pa vle vyolans, nou pa vle hèn, nou pa vle pèsonn ale youn kont lòt. Non, nou vle yon sosyete de solidarite.